Hi everyone, it's me again, Laurent, your English teacher. In this video lesson, you will learn how to build sentences in English. Salut tout moun, se mwen ankò, Laurent, pwofesè anglè w. Nan videyo jodi an, nou pral aprann ou kòman w kapab konstwi fraz an anglè. So the first question that I want to ask you is, what does every sentence in English need? Premye kesyon m ta renmen poze w se kisa chak fraz an anglè bezwen? Yes, every sentence in English needs a verb. Chak fraz an anglè bezwen yon vèb. So, in this video, guys, we are going to talk about the four English sentences types. Nan videyo jodi an, nou pral pale w de kat tip de fraz. We have simple sentences, compound sentences, complex sentences, compound complex sentences. Nou gen fraz senp, fraz konplèks, fraz konpoze, fraz konpoze konplèks. So, we won't have time to talk about all the four types of sentences. So, we are going to focus on the first one, which is simple sentences. So, nou p ap gen tan pou nou pale de tout, men nou pral focus sou fraz senp. So, let's talk first about simple sentences. So, the simple sentences, guys, can be affirmative sentence, negative sentence, interrogative sentence. Fraz senp yo an anglè kapab fraz afimatif, fraz negatif, fraz entèwogatif. Pou n site sa yo sèlman. So, now guys, let's talk about affirmative sentence. Kounye a nou pral pale de fraz afimatif oubyen fraz pozitif. So, to build an affirmative sentence, what you need, guys, you only need a subject, a verb, a complement. Pou konstwi yon fraz afimatif, ou sèlman bezwen yon sijè, yon vèb, yon konpleman. Kisa sijè a ye? The subject can be a noun and the subject can be a pronoun. Sijè a kapab yon pwonon, sijè a kapab yon non. Apre w fin gen sijè a ki se yon non oubyen yon pwonon, w ap bezwen vèb la. Ok? Apre w fin gen vèb la, w ap bezwen konpleman. What's the complement is? The complement is the rest of the sentence. Or the complement can be a verb, an adverb, a pronoun, a noun, I'm sorry, and a verb or of a noun phrase. Konpleman kapab yon vèb, yon non, se rès fraz lan. Li kapab yon fraz nominal, etc. Ok, for example, I go to the store. I go to the store. Mwen ale nan magazen. This sentence is an affirmative sentence. Fraz sa, se yon fraz afimatif. Ok? So, let's take other examples, guys. Ann al pran lòt egzanp ansanm. I work at the post office. I work at the post office. Mwen travay nan biwo lapòs la. The last example that we're gonna take, Jack listens to English music. Jack listens to English music. Jack koute mizik anglè. So, let's talk now about negative sentence. Kounye a n al pale de fraz negatif. So, to talk about negative sentence, guys, we only need to consider two cases. Pou n pale de fraz negatif, nou sèlman bezwen konsidere de ka. Ka de vèb òdinè, ka de vèb oksilyè. Se sa nou rele ordinary verbs, vèb òdinè yo, epi auxiliary verbs ki se vèb oksilyè. Let's talk first about ordinary verbs. Ann pale dabò de vèb òdinè yo. Vèb òdinè yo se tout vèb ke nou itilize nan lavi kourant. Pa egzanp, to go, ale, to eat, manje, to read, li, to listen, tande oubyen koute, etc. So, to transform a sentence from affirmative sentence to negative sentence, what you need for an ordinary verbs. Pou transfòme yon fraz de la fòm afimativ à la forme négative, kisa w ap bezwen pou les verbes ordinaires? N ap bezwen sijè a, ok, the subject, plus do not, oubyen does not, plus verb, plus complement. N ap bezwen sijè a, n ap bezwen do not, oubyen don't, anpil moun di don't, se la forme contractée, does not, oubyen doesn't. Apre sa, n ap bezwen vèb lan plis konpleman. Pa bliye ke n te di, konpleman an kapab yon mo, yon non, yon fraz nominal, li kapab se rès fraz la, ok? Let's take one example. Ann al pran yon egzanp ansanm. For example, I don't go to the store. I do not go to the store. That's the same thing. Menm bagay. Mwen pa ale nan magazen an. I don't go to the store. Sa se la fòm negativ. Ok? Another example. Jack doesn't listen to English music. Jack doesn't listen to English music. Jack pa koute mizik anglè. And the last example that we're gonna take is I do not work at the post office. Mwen pa travay nan biwo lapòs la. Mwen pa travay nan biwo lapòs la. So now guys, let's talk about the negative sentences, but for auxiliary verbs. Ann al pale kounye a de fòm negativ, oubyen de fraz negativ, men n ap konsidere nan ka sa a vèb oksilyè yo. What is an auxiliary verb? Kisa yon vèb oksilyè ye? An auxiliary verb is a verb that helps you to conjugate another verb. Yon vèb oksilyè se yon vèb ki ede w konjige yon lòt vèb. Se yon vèb ki ede w. Ok, yo rele l helper. Ok, it's an helper verb. Se yon vèb oksilyè, yon vèb ki ede w. Ok, for example, let's see the formula. Ann al gade fòmil la ansanm pou vèb oksilyè yo. N ap bezwen, pou n fòme fraz la, n ap bezwen sijè, plis vèb, plis not, plis konpleman. Ki diferan de vèb òdinè yo. Ok? Nou di n ap bezwen sijè, plis vèb, plis not, plis konpleman. The subject, as I said before, could be a noun or a pronoun. Jan n te di avan, sijè a kapab yon non, li ka yon pwonon. E nou te aprann pwonon yo nan videyo avan, ok? Pwonon, the pronouns, I, you, he, she, it, we, you, they, ok? E vèb la, se base verb la n ap toujou sèvi. Se enfinitif san to. Epi n ap bezwen not, epi n ap bezwen konpleman. For example, on a le verbe ici to be. Ou wè m di, I am not your friend. I am not your friend. Mwen pa zanmi w. I am not your friend. Si m t ap di mwen zanmi w, m ap di I am your friend. Sa se la fòm afimativ oubyen fraz afimativ. Men si m ap mete fraz sa a la fòm negativ, m di I am not your friend. Si n ap gade, n ap wè li respekte sijè ki se I, vèb ki se am, se le verbe to be, not, on a not, konpleman jan n te di an, se yon gwoup de mo, ok? Let's take another example, guys. Ann al pran yon lòt egzanp. For example, I cannot play tennis. I cannot play tennis. Mwen pa kapab jwe tenis. Si mwen t ap di mwen ka jwe tenis, se la fòm afimativ, m ap di I can play tennis. Mwen ka jwe tenis. Men la fòm negativ, etan done ke se yon vèb oksilyè, can se yon vèb oksilyè, oubyen yon vèb, yon oksilyè, yon vèb modal, nou gen pou n pale de sa yo nan videyo nou gen pou n fè yo. Mwen di mwen pa ka jwe tenis, m di I cannot play tennis. Mwen pa ka ale lekòl, I cannot go to school. Sa a se la fòm negativ. Ok? Nou kapab pran dòt egzanp, so nou pran egzanp sa a sèlman, ok? I cannot play tennis. Mwen pa ka jwe tenis. Sa a se la fòm negativ. Men se pou vèb oksilyè. Ok guys, so let's see some negative short forms. Ann al gade kèk fòm kout oubyen kèk fòm redwi a la fòm negativ. Lè m genyen do not, si m pa vle di do not, m ka di don't. Si m pa vle di do not, m ka di don't. Ok, for example, I do not eat. Mwen pa manje. Si m pa vle di I do not eat, m ka di I don't eat. Ok? So very often guys, they use the short forms. Anpil fwa, yo itilize fòm redwit lan oubyen fòm kout lan. Olye al di I do not go, yo di I don't go. Mwen pa ale, I do not go, oubyen mwen pa ale ankò, nou ka di I don't go. Good job, guys. So, let's continue. Si n ap genyen, nou genyen does not, does not, se pou la troisième personne du singulier au présent de l'indicatif an anglè. N'oubliez pas. Nou te pale de prezan nan videyo avan, si w te manke sezi l, al regade videyo a. Ebyen, à la troisième personne du singulier, nou oblije mete s oubyen es nan vèb la. On a le verbe to do. Nou mete es. Poukisa nou mete es? Gon règ ki di nou depi vèb la tèmine pa o, nou mete es. So, nou gen pou nou aprann sa yo nan videyo k ap vini, ok? Nou di does not. Does not oubyen doesn't. Ok? Sa se pou la troisième personne. For example, she does not eat. Li pa manze, li pa manje, manzè pa manje. She does not eat. Ebyen, olye de di she does not eat, m ka di she doesn't eat. Ok? Li vin pi senp. She doesn't eat. Good job. And we have cannot, ki se pa kapab. Pa egzanp, jan m te di talè a, I cannot play tennis. Ebyen, olye de di I cannot play tennis, m ka di I can't play tennis. Ok, li vin pi bèl. I can't play tennis. It's nicer, guys, ok? And the last one is will not. Will not ki se pa pral. C'est le futur, ok? Si m pa vle di I will not go, mwen pa prale, m di I will not go. Ebyen, m ka di I won't go. I won't go. Okay, guys, it was all about negative forms. Let's talk now about interrogative sentences. Kounye a n al pale de fraz entèwogatif. N ap toujou konsidere de ka. Ka de vèb òdinè, ka de vèb oksilyè. Ann al pale dabò de ka de vèb òdinè. Let's talk first about ordinary verbs. Vèb òdinè. Fòmil pou n fòme yon fraz entèwogativ lè n gen vèb òdinè, ki se tout vèb ke nou itilize yo, ki pa vèb oksilyè. Jan n te pran egzanp lan, n ap bezwen do kòm oksilyè, loksilyè do, oubyen does, sa pral depann de sijè a, it depends on the subject. Apre sa, n ap bezwen sijè a, n ap bezwen vèb, n ap bezwen konpleman, epi n ap bezwen pwen dentèwogasyon ki se nou rele an anglè question mark. Ok? So, let's take an example. Ann al pran yon egzanp. Do you go to the store? Do you go to the store? Èske ou ale nan magazen an? Do you go to the store? Èske ou ale nan magazen an? Ok, so let's take another example. Ann pran yon lòt egzanp. Does Jack listen to English music? Does Jack listen to English music? Èske Jack koute oubyen tande mizik anglè? So guys, let's talk now about auxiliary verbs. Ann pale kounye a de vèb oksilyè. Pou vèb oksilyè yo, lè n ap fè fraz entèwogativ, n ap bezwen vèb lan, the verb plus the subject plus the complement. N ap bezwen vèb plis sijè plis konpleman. Pa bliye ke nou te di w vèb la se base verb lan, se enfinitif lan san to n ap bezwen. Apre sa, n ap bezwen sijè a. Sijè a kapab yon pwonon, li kapab yon non, plus the complement. Et le complément, c'est le reste de la phrase. Ou du moins, se yon gwoup de mo. Ok, li kapab yon vèb, yon advèb, yon adjektif, etc. E plis, n ap bezwen question mark lan ki se pwen dentèwogasyon. Let's take this example. Ann pran egzanp sa ansanm. Are you my friend? Are you my friend? Èske w se zanmi m? Ou se zanmi m? Are you my friend? Ok, that's an interrogative sentence. But we use now the auxiliary verb to be. Sa se yon fraz entèwogativ. Nan ka sa, nou itilize oksilyè to be ki se oksilyè être. Another example, guys. Can you play tennis? Can you play tennis? Èske w kapab jwe tenis? Can you play tennis? Okay, that's the last example. So guys, we sometimes use a question word to build interrogative sentences in English. Nou souvan itilize yon mo kesyon oubyen yon mo entèwogatif pou n kapab konstwi fraz an anglè. Oubyen pou n kapab konstwi fraz entèwogativ an anglè. For example, Where are you now? Where is a question word. Where lan se yon mo kesyon. Li fè m konnen ki kote ou ye kounye a. Where are you now? Li vle di ki kote ou ye kounye a. Okay, guys, as I said, it's practice time, so we always have practice in order to see what you memorized, what you learned. Nou toujou gen pratik yon fason pou nou konnen ki sa w te memorize, ki sa w te aprann, ok? Let's do the practice. It's practice time, guys. You're gonna say or write. W ap di oubyen ekri. They say, tell the sentence structure for each sentence. W ap di ki fraz chak fraz sa yo ye. Ok? Nan seksyon kòmantè ki anba a, ou di mwens on my WhatsApp, ok, you can say what is this sentence, or if it is affirmative sentence, negative sentence, interrogative sentence. W ap di kisa fraz sa ye. Èske se yon fraz afimatif, fraz negatif, oubyen èske yon fraz entèwogatif? The first sentence, I'm gonna read it for you, ok? Premye fraz la, m ap li l pou ou. I go to school every day. I go to school every day. Mwen ale lekòl chak jou. Èske se yon fraz afimatif? Èske se yon fraz negatif? Ok, write it down in the comment section below. Ekri sa nan seksyon kòmantè ki anba. Number 2, she doesn't cook vegetable on Friday. She doesn't cook vegetable on Friday. Li pa kwit legim vandredi. Li pa kwit legim lè vandredi. Oubyen li pa fè legim lè vandredi. Write it down if it is an affirmative sentence, negative sentence, or interrogative sentence. W ap di ki fraz sa ye. Èske se fraz entèwogatif, fraz negatif, fraz afimatif. And the last sentence is, do you speak English? Do you speak English? Se yon kesyon ke nou toujou ap poze. Èske w pale anglè? Do you speak English? Ou pale anglè? Ok, so you write it down in the comment section below again. W ap ekri sa nan seksyon kòmantè ki anba ankò pou di èske se yon fraz afimatif, negatif, oubyen entèwogatif. Ok guys, I think that's all for today. M panse ke se tout sa n t ap wè pou jodi an. If you new, subscribe to my YouTube channel in order to not miss any of our upcoming videos. Si w nouvo, pa bliye enskri e souskri nan chèn YouTube mwen an. Yon fason abòne pou pa pèdi pyès nan videyo ki gen pou vini yo. And a like, ba nou yon like if you appreciate the work that we are doing. Si w apresye travay ke n ap fè a, ba nou yon like. And share it to other interested people. Pataje l avèk lòt moun ki enterese. And we'll see for another video. N ap wè pou yon lòt videyo. Bye bye for now.